Istwa vrè. On madanm gen mari l mouri. Li rete bò kot sèkèy la. Tout moun ap gade l. Li di, m p ap janm marye, m p ap janm marye, m p ap janm marye, m p ap janm marye. Li pran bag la menm ki te nan dwèt li. Li lage l nan sèkèy la. Li di, cheri, se ou m te genyen, m p ap pran lòt moun ankò. Moun sezi wè madanm nan. Ou vle gen nouvèl? Ou vle konn nouvèl? Mwens ke 6 mwa apre. Ou wè n ap pale madanm sa a mal? Mesye yo pi rèd. Mesye yo pi rèd. Se pastè m ye. M gen lontan nan legliz. M fè anpil maryaj, m fè anpil fineray, m wè anpil moun pase devan m. Men byeneme, m ap di w bagay, e pa eseye m ap ba w. Renmen madanm ou, renmen mari w, men renmen Jezikri pi plis wi. Depi w mouri, y ap ranplase w. Mwen k di w sa. Oh, ou kwè m manti? Mouri wa wè. Y ap ranplase w. Will Haiti Info. Se rezon sa ki fè ke tout sa ke w gen lakay ou madanm, tout sa ke w gen lakay ou, bèl kiyè, bèl goblè, bèl asyèt, bèl wòb, sèvi ak tout. Sèvi ak tout. M konnen genyen nan nou, gen bagay nou pa sèvi avèk yo, nou di konsa, m p ap sèvi ak sa, m ap kite l la. Gade, si w pa sèvi avè l, e moun k ap vini an wi k ap sèvi avè l. Manje nan tout asyèt yo, mete tout rad ou, mete tout soulye w. Chita sou tout chèz yo. Paske, menm si w wè sa m di la, gen kèk moun ki kapab panse, bon, cette déclaration n'est pas trop intellectuelle, que dit ce pasteur? Que dit-il? Il ne comprend plus rien, ce type. Gade, m pastè depi lè m te gen 26 an. Anpil bagay pase devan m. Mwen wè nèg menm kote yo te rale sèkèy pou antere madanm yo a, menm kote a yo rale yon fi vin marye avè l.